pou m manje. M renmen moun konn ap mande pou l ban m manje lè m genyen. Pami timoun gran jounen ou ka kwaze nan lari Pòtoprens k ap chèche lavi, Jessica, nou ba l non sa. Se lekòl la m bezwen. Yon ti bout jeans ble sou li ak yon mayo nwa, yon ti kivèt nan men l, ladan l yon sachè balèn, de bwat alimèt, yon bwat blakatòks, kat ti sachè bonbon sèl, se sa ki komès la. Jessica gen 9 lane. Konbyen kòb ou demare komès la? 500 goud. 500 goud. 500 goud? Wi. Se mande manman l ap mande nan lari, moun ki te konn peye lekòl pou li a p ap ka peye lane sa. Jessica oblije pran lari al gad kot lavi fè kwen. Nenpòt ti monnen ki rantre nan ti komès sa ki pa depase 500 goud, l ap bay manman l pou peye lekòl pou li. Se lekòl la m bezwen peye pou li. Chak tan m peye lekòl la mwen. Lè lekòl la ouvri m ap oblije kite l. M fè manman m fè l pou mwen. Lè m vin sot lekòl m etidye. Pou jounen nou kwaze l la, li ta pral 3 zè nan aprèmidi, se gou pat la k te toujou nan bouch Jessica. Li grangou, li pa dekouraje. Kilè w pral manje? M ap pran ti kòb pou m manje de. De m pran ti kòb m ap manje. Ou grangou la? Wi. Wi. Yon bon samariten ap ba l yon pla manje, wi l ap pran l, men li p ap ka manje l nan lari a. Fòk Jessica al manje l ak manman l epi ti sè l, paske lakay pa gen anyen. Manje a nan kivèt li, Jessica jwenn yon woulib moto, direksyon lakay li nan mache Salomon, nou deside swiv li. Desann moto a, Jessica rantre nan yon koridò. Menm si pa gen okenn ansèy, ou pa bezwen linèt pou wè sa se koridò labou, wi, konsa yo rele l. Nan yon ti kay ki bare ak tòl, si ta gen lapli ou p ap menm bezwen sòti deyò al pran dlo, se la Jessica ap viv ak manman l ki gen yon lòt timoun. Sou vizaj yo ou ka wè menm lamizè pa kontan kote l ap evolye a, soufrans yo anpil. Montre nou kanè l, Jessica admiz pou klas dezyèm ane, rete lakay gade lòt timoun ki pral lekòl ane sa p ap fè l byen, Jessica oblije ap chèche lavi pou ede manman l peye lekòl la. Mèt la di l p ap kapab ankò. Ah, kounye a w oblije al vann pou w ka bay manman w kòb pou peye lekòl la pou ou? Wi. Ki klas w ap fè? M pral fè dezyèm ane. Se vre lamann pa tonbe ankò, ti pitit la ta byen kontan si yon moun ede l ak lekòl la ane sa, li pa mande plis. Pou yo peye lekòl la pou mwen. Pou yo peye lekòl la pou mwen. M pa di moun nan pou anyen mwen depi l peye lekòl la pou mwen. E sèl sa m mande moun nan, m pa mande moun nan lòt anyen ankò. Si lanati te ka tande vwa Ayisyen, okenn siklòn pa t ap bezwen janm pase sou peyi sa, paske siklòn lamizè ak grangou deja fè anpil dega. M potko manje non. Mwen m pa pral monte lakay mwen. Deboulonnay lestomak, moun k ap glise tonbe akoz feblès, pwoblèm yo pa piti. Li enpòtan pou n raple Ayiti ratifye divès konvansyon pou entèdi timoun travay. Jessica fè pati yon latriye ti lèzanj k ap brase lari a pou mete men nan bouch oubyen al lekòl. Konbyen timoun ane sa k ap pran chimen lekòl? Konbyen lòt menm nan pwochèn ane a k ap toujou pa ka ale? Antouka, Ayiti peyi espesyal, kote ant viv ak egziste, lamizè louvri nat li, l ap kabicha. M konn lakay la, m pa gen kòb pou m manje. M renmen moun konn ap mande pou l ban m manje lè m genyen. Si m pa gen kòb la, m manje ladan, m bay manman m, m bay sè m. Lè m gen kòb la, m bay manman m fè manje avè l. Macguerson Philistin, Caraïbes FM.